So, medam, mesye, n ap di nou bonswa ankò yon fwa. Nou an dirèk nan FIU North Stadium. Jodi a, se yon nouvèl sesyon, jan m di nou an deja. Donk, genyen Katèl ki la. Katèl, mesye Katèl yo deja byen mobilize. Katèl de Daben Chéri. E nou t ap gade tou resamman grann premyè a djaz lan. Se yon djaz ki vini, ki vin jwe bon konpa. Nou t ap swiv ba yo, donk pa gen jwèt la. Jodi a se yon plezi pou nou gen Dabens Chéri avèk nou. Dabens, bonswa, byenvni sou Arsène Show. Arsène Show, Arsène Show, bon, m ap salye tout moun. Alò, m pa konn sa w t ap gade avan sa, ni sa w pral gade aprè sa. Men sa w ap gade nan moman an, number one show. Nou salye w, man, sa fè m plezi, e gen kèk jou ke, e nou konnen, nou te fè yon ti rekile. Nou tounen la, e m pote yon bon machandiz, man. M vin avèk nouvo chantè m, Wizy, bon bagay, ou konn sa m di w lan, so, m panse ke li trè enpòtan pou n anonse moun yo. Sa fè m plezi tou te la tou, man. M wè w follow ba yo, man. Thank you. Ban mete m nan mitan, Wizy, Wizy, bonswa, byenvni sou Arsène Show, man. Bon, kòman show a rele? Arsène Show. Arsène Show, man. Mèsi, man, ke nou la, n ap fè anpil lòbèy aswè a. Non pa m se Wizy, the new one, the non, m pa pral di number one, non. One. Come on, the one. The one and only. Yeah, yeah, yeah. Ok, Dabens, ban m kontinye poze w kesyon paske ou menm gen plis bagay a di w. Wi. Donk, byen ke m pral vini sou Wizy, yon nouvo san nan HMI lan. Nou bezwen sa, man, paske gen se nèg ki la tèlman lontan, man, nèg yo pa vle fè espas pou moun. Mwen menm, m pa jèn gason. Donk, ah, monchè. Dabens, pale nou enpe de Katèl non, man. Kòman sa ye jiska prezan? Aprè grann premyè lan, kòman djaz la kontinye evolye? So far, so good. E m ka di w ke tout bagay ap mache ase byen. Nou antre nan studio ke n ap prèske fini albòm nan la. So, nou gen 3 mizik ki pral soti, ki se, m ap tou lage l la paske moun yo ta renmen konnen. Gon mizik ki rele M anvi fè bagay. Epi nou gen Ou pa fè zewo avèk La peur d'aimer. So, m panse ke nou pral lage 3 la, epi aprè, fen mwa jiyè la pou nou lage albòm nan. N ap travay darachpye, ou konn bagay yo, li pran ti tan. Bon, men kanmenm, se yon lòt bèl inisyativ tou. E n ap salye Patrick Fab, n ap salye tout mesye ki kontribye pou toujou kenbe gwo, gwo, gwo bagay sa la ki toujou fèt chak ane, si w konprann sa m di w lan. M panse ke li trè enpòtan. Men so far so good, nou la n ap kenbe, men, e ou konnen ke djaz la la, gade, se konpa, epi n ap fè moun enjoy, man. Ou pase nan Zenglen, ou pase nan System Band, donk jodi a ou fè fòmasyon mizikal pa w. Kounye a la, di m kòman ou pral travay pou w demake w de koulè Zenglen, demake w de koulè System Band pou w vin ak yon katèl kòmsi, paske ou gen Tinès avè w, ou gen tout, ou gen moun System Band avè w. So, kòman ou pral demake w la pou w vini avèk yon katèl ki pa sonnen ni Zenglen ni System Band? Ou ka wè sa. Grann premyè a lan temwaye l. Grann premyè a temwaye l paske, bon, Zenglen m ye, men, m se Zenglen, m se pitit Richie, èske w konprann, m se pwodui Richie, m se pwodui Izna Douby, èske w konprann sa m di w la, so m panse ke nòmalman, w ap toujou jwenn mesye sa yo lan mwen menm, paske se pwodui yo m ye, èske w konprann, so yo k vin avè m, so m ka vin gen Dabens tankou nèg yo k ap katèl la, vin gen lòt nèg k ap jwe tankou Mackenson, nou gen Junior Clovis, nou gen yon pakèt lòt mizisyen Tinès tou, ki son se de mizisyen kòmsi de talan, ki fè yon pakèt bagay nan biznis la, but lè nou melanje tout koulè sa yo, nou pral vin avèk yon lòt aktivite, èske w konprann? So, m panse ke gen anpil bagay ke moun yo pral jwenn nan biznis la. So, djaz la yo te bezwen yon lòt koulè, e gen lontan yo pa wè yon bon flannè kankou m k ap chante devan, ou konprann? Yo gen lontan, so, konnen fò n fè ti bagay yo, epi moun yo pral wè bagay yo, man. Ok, Dabens, ou di ke ou se pwodui Richie, pwodui System Band. An palan de pwodui Richie, ou pase nan Zenglen, men gon moun ki te pase nan Zenglen deja. Wi. Ki dèfwa mwen menm, lè m ap gade w byen, men, m wè gen ti similitid antre ou menm avèk Gracia Delva. Èske Gracia se yon idòl pou ou, menn? Bon, e Gracia se yon idòl pou tout moun, menn. Èske w konprann? Donner à César ce qui est à César. Gracia rete youn nan lejann vivan. Èske w konprann? Apeprè menm otè, menm stil, menm bagay. Menm bagay. Se sèl bagay m gen tatou. Gon pakèt bagay m fè Gracia pa fè. Èske w konprann sa m di w? Paske se sa ki vin rann ke m gen stil pa Dabens tou. But, e m panse ke lè m te fèk parèt, tout moun te toujou twouve. Paske pa bliye ke lè yon lòt nèg te fèk, te kankou Gracia, aprè tout sa Gracia te fè nan biznis lan, nan Zenglen, epi menm m vin parèt, epi se Richie ki pwodui m. So, w ap jwenn yon ti koulè. But, men kanmenm, m ka di ke aprè dèzane, moun yo vin remake ke m gen pwòp stil pa m, èske w konprann sa m di w lan? So, m panse ke li te nesesè. E gen anpil moun kòmsi ki toujou di, kèt men, nèg yo sanble anpil, nèg yo gen bèl resanblans. Se kòmsi m te ka di w, si se mwen ki te parèt avan, ou ta ka di Gracia sanble avè m. Bon, sa vle di ke se menm koulè a, se menm tenb vokal la. But nou vin fè ti diferans tou, m separe m de Gracia, Gracia pa gen Dabens, Dabens pa gen Gracia ladan. So nou fè afè pa nou, èske w konprann? But men se yon bèl chantè, Gracia rete youn nan lejann vivan nan biznis lan, man. Ok. Wizy, ban m vin sou ou, yon nouvo san nan HMI lan. Donk, jodi a, yon eksperyans avèk Kartel, kisa sa di pou ou, man? Eksperyans m ak Kartel di anpil bagay, e l fèk kòmanse ap di, ase nou fèk kòmanse ap travay, man. Ou konprann? Nou gen anpil bagay n ap travay. Ok. Èske w ka ba moun yon ide de ou menm avan w te nan Kartel, so ki kote eksperyans ou kòmanse pou Dabens vin dekouvri w jodi a, vin avè w nan Kartel? Bon, ide m vrèman, de kote m sòti, m rive la jodi a, so mèt, m pa pral pran depi nesans, depi piti piti, but m ka pran from high school. Soti nan high school, bagay sa yo, epi tonbe nan kolèj mwen, avèk m te vin gen band mwen ki te rele Klere nan Orlando. Epi m te vin kit sòti nan Klere, epi m vin nan Katèl jodi a, m vin gen Katèl, ou konprann? Yeah. Men èske 3 mizik yo k ap sòti a w ap chante sou youn nan yo? Oh yeah! Se Katèl li ye. Depi gen yon bagay k ap sòti, kote m la. N ap chante ansanm oubyen gon mizik w ap chante pou kò w? M gen youn m ap chante pou kont mwen, epi Dabens gen 2, ou konprann? Yeah. So nou pral pèfòme la aswè an la, e donk m ap wè bagay yo, m ap ka dekouvri talan an, monchè, e byenvni nan makèt lan. Se yon makèt fò m di w, li pa fasil, e sitou pou nèg k ap fenk vini yo, men detèminasyon, kouraj, efò, travay, ka ba w rezilta w bezwen an, men m pa konn si w gen yon mesaj ou vle voye pou fanatik yo deja, men ki poko fin konnen w, men ou gen moun kanmenm ki deja gen je sou ou, men sa vle di ou ka voye yon mesaj pou yo. Sa ke mesaj m ka voye pou tout fanatik Wheezy epi fanatik Katèl, fanatik tout djaz la nèt, se al follow bann nan, al follow Katèl Mizik nan tout social media ki se Facebook, Instagram, jis mete Katèl Mizik oubyen Katèl, w ap jwenn Katèl, follow djaz la, paske se la w ap ka follow nou pou w jwenn tout bagay ke n ap vini, tout bagay nèt. E Wheezy gen anpil sipriz pou nou. It's just the beginning. Alright, Dabens, mwen poko ka bay dat mizik ap sòti? E m ka di ke nan mitan jiyè. Paske nou nan peryòd de miksaj la. Paske pa bliye ke fò m te vini pou m te ka fè kèk ti aranjman ansanm a mesye yo. But so far so good. E m panse ke nan jou k ap vini yo, n al bay plis detay. E m panse ke nou menm nou pral echanje nimewo. So konsa nou ka travay ansanm pou n ka bay moun plis enfòmasyon sou gwo cho sa ou genyen, si w konprann sa m di w lan. E m ap salye tout moun ki pwodui, ki ede w. Paske lè yon jèn gason ap fè yon travay, m panse ke fò nou ede l. Fò nou ka, ou menm ki gen sponsor, ou menm ki gen yon seri de biznis, just voye l ba misye, epi n ap fè travay ansanm avè w, paske se Ayisyen ki ede Ayisyen. M panse ke mwen menm de kote pa m, m fè travay la. So travay pou m fè se just anonse nou ke misye gen youn nan cho, ke nou menm nou sipoze sipòte. So whatever sa n ap fè a, just ba misye love la. I love you guys. Dènyè kesyon pou n ale, ou konnen jodi a ba yo se odyovizyèl. Èske nan 3 mizik sa yo n ap jwenn yon grenn videyo kanmenm? 2 videyo. 2 videyo, enben bay malè, n ap ret tann. Monchè mèsi, se te yon plezi pou n pale. Donk n ap kenbe kontak, n ap kontinye pale. Alright. Donk mèsi medam mesye, se te avèk nou Dabens Chéry de la formation Katèl. Donk la nou ap fini entèvyou an e nou pral gade pèfòmans fòmasyon mizikal sa a, n ap gen yon ide plis de li. Let's go!